la yo pran yon mond, y ap pede goumen a mond nan, fè kaka a mond nan menn. M tande Iran voye misil, Lawisi voye misil, Lalmay voye misil, Langletè voye misil. Tonnè boule m, m ap tounen lakay mwen monchè. Hein? M p ap tounen lakay mwen? Ke m mande Bondye m mouri m ap tounen lakay mwen. Grangou isit la genlè pi mal ke tout grangou t gen. Hein? Men m leve la, djòl mwen blanch fò ta di e bous mwen. Bibi, sa k gen la Bibi? Malpwòpte sa li menm li pa janm pap kriye menn. Li pap janm pap fout griyen dan nan tèt moun menn. Nan gè epi kounya m t ap kriye. E pa lakay lan la Wilby, m pa konnen. Nan gè m an gè la frè m. Kounya la Wilby se yon chòk kouran ki pran lakay lan. Epi m t ap pase lòt bò a la. Bon nèg yo, nèg yo di m konsa, ou t al nan depanay Dòly latè, kounya la yo di m konsa ke ou ka ranje materyèl sa yo pou mwen, se yon laptop m gen la. Epi avèk yon fè a repase, epi m gen yon lòt telefòn ankò Wilby, sa yo, yo gate, epi m gen yon lòt kamera nan sa ankò la frè m. Ebyen, ann al nan biwo m monchè, ann al. M la dèyè pòt la m ap koute wi, nou mèt wè m pa pale, m la dèyè pòt la m ap koute, m ap ranmase. Ann al nan biwo m. Bibi. M ap ranje l, m al nan biwo m monchè. Wilby, e pa mwen wè avèk malèt. Ah, moun nan gè Jonas, m an gè tou monchè. Kote m jwenn yon kou la m tou vole monchè. E de chantè pale. Ann ale malpwòpte. Radote. Alò nèg yo. Bon men do pote, bon men do pote Jojo, bon men do pote. Mèt men pote fè a repase. Enben ok, enben ok, vin nan biwo m. Nan ou gen biwo? Manman pitit. Oh, men biwo, men biwo a la Jojo. M ap ranje w mwen Bibi. M ap ranje w pou ou papa, m ap ranje w pou ou. Pa gen pwoblèm non Bibi. Vini, men biwo a la monchè, ou mèt chita, sa se biwo m wi. Ah, ou pa ta bili konpatrenè a pa vini. A e biwo. A e biwo m, mon bureau, chez moi et chez toi.